Tann patwon an vini. Bon, m di w kanpe. Tann patwon an vini. Oh. Travay yo ban m travay, m pa konn anyen, se travay yo ban m travay, travay yo ban m travay. Se plat pou nou nou te bezwen. Travay Ayiti pa fasil, ti men nou ti travay kite m fè, m pa konn anyen. M di w kanpe la, kanpe la, yon plat pou nou nou bezwen. Kòm ou di m pou m kanpe, m ap kanpe, tann patwon an vini. Sa gen la? Kiyès ki bay misye fè travay sa? Ah, m pa t di w konsa m t ap pran pa m nan? M te di m t ap pran pa m nan wi. Ki kote w t ap pran pa w la? Bon, kòman tè yo mouri kite pou nou de a, m mande w pou ban m pa m, ou pa vle. Kòman mete men w? Non, men, ki bagay nèg pa fò, monchè? Ki bagay moun pa fò? Mwen, misye pa konnen. Kouri, kouri. Mesye, mesye, rete la, rete la, rete, tande. Rete, ou mèt vin avè l, vin avè l, vin avè l, nou pa kanpe. Nou pa ka batay la, nou pa ka batay la, nou pa ka batay la. Nou gen pwoblèm, nou pa ka batay la. E sèl diskisyon k ap fini. Non, non, m te di nou sa deja. M te di nou sa. E antann pou n antann nou menm. Oh. M te di nou sa. Isi se yon tè, w ap chache tè. Tande, tande, papa nou mouri kite yon tè. Se pou nou de a ye. Nou nèg, nou nèg, nou nèg, nou nèg, nou nèg, nou nèg, nou nèg. Mesye, oh! Nou nèg! Nou nèg! Nou nèg! Non, gen bagay, gen bagay. Gen bagay ou pa fè non. Non, tande, tande. W ap bat kò w, w ap bat kò w, w ap bat kò w. Mesye, lage, mesye, lage, mesye. Mesye. Sinon, bagay sa gen pou rive lwen. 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 Ale menm. M ap kite sa. Bagay sa gen pou rive lwen. Sa misye gen men, non men. Sa gen pou rive lwen. Kite sa! Kite sa, mesye, kite sa! Kite sa! Mesye! Ann ale, ann ale menm. Lage m tande. Ann ale, lage m, lage m! Lage m, lage m, kout kòrèy! Kite sa, mesye. Mesye, mesye, donk, w al pran moun mete sou tè a, kòmsi pou l pran tè a. Misye, ke misye ta pran tè sa, m pito mouri. Non, di non. E dayè m ap tchwe misye. M ap tchwe. Ki bagay pou nou chita pou nou pale? Non, serye. Ann ale, ann ale, papa. Mache, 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 ou bat kò w. Ann ale, ale, monchè. Gade m fè m swe. Gade m fè m swe. Gade antann pou n antann nou. Granmoun an nou moute a M pa gen antann avèk misye. Antann nou chak pran moso tè. M pa gen antann avèk misye. Se touye m ap touye misye. Se bouwa ki pran ap chache tè pa l. Li konnen tè a p ap deplase. E tout sa li pran, m ap fè l mete tout la. Non, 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 n ale, n ap fè l mete tout. Mesye, m te di w sa, m te di w sa. Enben, la di papa. Ban m di w, ou wè, si nou te sèlman fin di bato sa, nou pa t ka pouswiv nèg yo anba a. Bagay la te ka gen san ladan l, wi nèg. Bon, ou pa wè depi lè m wè misye fè kòlè, lè nou fin di misye bagay la, misye fè kòlè l antre a, m di w fò nou swiv misye pou nou wè ki aksyon l ap poze, sinon nou pa t ale, yonn t ap kite lòt atè papa. Mesye, epi sa k pi mal ankò, Bato di konsa tout tan li pa tchwe Pidi li pa rete non. E Pidi di ankò son lòt chen cho misye pa vle poze menm, li pa, Pidi di fou wi. Ou wè misye ap bwote tè nan bourèt menm. Monchè, Bato gen tò tou. Bato sipoze fann tè a an de pran mwatye, bay Pidi di mwatye. Men fòk gon antant menn, fòk gon antant, si nèg yo kòmsi se hing hang, se gè nèg yo vle fè, pap janm gen youn ki vle bay lòt, youn pap vle kite pou lòt menn. Sa nap oblije fè men, se ton lè si nap oblije pot nouvèl la bay, pou l jwenn ton dò, pou yo fon pa, on chita pale pou sa rezoud menn. Enben, e nèg sa yo grandon nan, grandon, gran gran ansyen, se nèg sa yo menm wi pou di yon mo, paske sèl ton lè se ka met yon fren nan bagay sa. Sa kap fèt? Nou la. Oh, yo. E pa pitit Ton Lèze a? Moun, timoun kay Ton Lèze, wi, menn. Ah. Enben, èske Ton Lèze lòt bò a? Wi, Ton Lèze lòt bò a. Li sèl, ey? Wi. Ah. Pa gen lòt moun la? Pa gen lòt moun la. Ah, enben, ok, nou, n ap rive kote l la, menn. Yeah. Yeah. Enben, respè pou ou tande. Yeah. Enben, sa, enben, sèl Ton Lèze menm ki ka mete yon fren nan bagay sa. Ton Lèze, n ap rive jwenn li menm, pou rive jwenn Ton Dò. Se nèg sa yo ki gen kontwòl tout ansyen tè nan zòn nan, se nèg sa yo ka mete yon bout. E yo granmoun tou, lè yo pale, petèt nèg yo ka tande pase. Tout sa nou di, tout sa nou fè, nèg sa yo, okontrè, se bat yo mande bat. Men pil de chay tè nan bouwèt, yo nan alè. Bagay moun fou la. Ah, Kiyès sa? Ton Lèze! Oh, kiyès ki konn non m konsa? Oh, nou menm wi, Pa Lèze. Wi. Antre non. Kè Pa Lèze, mesye. Pa Lèze, kòman ou ye? Non, sa nou pa granmoun nan, wi. Mwen, e san zafè, moute pantalon, kote w ap antre la? Mezanmi. Moute pantalon. Pa Lèze, pa nou blag. A sou Pa Lèze. On bagay nou vin di. San zafè, konsa w ap pase nan lari a? Menm lekòl nou pa la, se konsa misye ye. Ah, bon, wi, sa k pase menm? M pa wè nou, non. Bon, Pa Lèze, w ap fin afè moun. Pa Lèze. Bon, la Pa Lèze, ou kite pitit di avèk baton ap batay pou tè konsa. Sa w di la? Sa pa batay, sa se gè yo wi, Pa Lèze. Koulin rale, manchèt. Se pa te, oh! Bon, bon, Pa Lèze, se pa nou ki te la k separe nèg yo. Bon, tèt piti ka menm koupe menm, baton ta koupe tèt li. E pa de frè yo ye? Oh, si se pa popilasyon an ki vin pote nou sekou pou nou separe nèg sa yo, e pa manchèt ki rale, oh, bagay sa gen pou rive lwen wi, Pa Lèze. Si w pa di yon mo nan bèk sa, Pa Lèze, bèk sa ap mennen lanmò wi. A vle di wè nou vin kote w la paske m konnen ou menm ki ka mete yon fren nan bagay sa. Pou di yon mo nan bagay sa. Pase bato, pitit yonn nan yo. Bon, yo pa tande. Yo menm pran bato, al mwen ka la bato wi. Nèg sa yo pran pitit a la. Yo pa tande nou. Bon, pitit sa pa fin. Bato di pa, tout nèg pa tchwe pitit sa pa fin non. E tchwe menm wi. Sa vle di se nou menm ki lidè nan zòn nan ki pou pale nan bagay la, pou mete yon bout nan bagay sa wi. E pa frè yo ye? Oh. Men se de frè, la vle di yo pale avè yo pou yo konprann. Tansyon m moute. Non, Pa Lèze. A vle di, bay chay tè nan bouwèt sa. Mi pitit ap chay tè nan bouwèt. Epi pitit li nan bouwèt, wi, l ap bwote epi al met sou lòt plas. Kote l prale? Lè l mete lòt kote, men l ap chay tè plas. Aba, gad kote bato fè ti piti fou. E pa ti piti non, Ton Lèze. Ah. Ni a Pa Lèze, kisa w ap di nan sa, Pa Lèze? Monchè, non, se Dò pou m rejwenn. Se Dò pou m rejwenn epi pou nou chita paske bay vèdik, bay ki pa janm fini. Vèdik tè, vèdik fanm, vèdik kòm batay. Ah, ou fin pale pitan, ou fin pale, ou fin pale. Enben, Ton Lèze, depi a di w, enben, fè sa pi rapid. Al jwenn Ton Dò, al jwenn Ton Dò, pi fè nou chita. Bagay la mande depi pran tan, bagay la prale lwen. Non, si bay sa nan leta, nou konn pa gen jistis an Ayiti, moun yo e sou bras yo ye. Ayiti se enjistis ki gen, Ton Lèze. Se lidè yo ki pou pale nan koze a wi. Oh, Pa Lèze, papye a poko janm gaye. Ah, monchè. Pa Lèze, piga e sik non. Bon, m pa konn si se tansyon, si se sik, m pa konn sa. Evite bwè bay dous ou. Ouh. Men Pa Lèze, nou pa rete non. Nou te vin di w sa, degaje w. Ale, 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 ale. Mete yon fren nan bagay sa. Pa Lèze, n ale wi. Dakò, Pa Lèze. Ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm. Pou nèg yo ra, pou nan rale mwen, wouy, tansyon m moute m, tansyon m moute m. Jan l ye la fò m ta rejwenn Dò pou nou chèche aranje bagay yo paske, wouy, menm tansyon m moute m. M bay, anvan m al kot Dò, ban m gad si m gen kèk medikaman k rete. Pou bato pa pè rale koulin sou TBD. Jezi humm bagay yo nan menw wi depi maten marim sòti m pa konnen kisak pase si frè a bay yon bon rezilta m pa kwè nou dwe ret kay ankò non Bondye. Wi nan men sa m tap di w la wi. Sa nap fè kounye a menm? Kòm nou gentan sot kot Ton Lèzi, aprè sa nap ale kay Ton Dò a menm pou n al di bagay yo, pou n konn kòman tout chita pale ap fèt. Men sa, kilè reyinyon an? Men sa, men kounye a m grangou, n ap fin manje yon bagay a, w ap pi nèt. Wi monchè, bon epi fè chalè, m gen pou m fatige depi maten m nan lari monchè. Ah, lè nou fè sa la, m ta kòmanse pran frè m papa. Se sa pwoblèm papa, antouka, gade. Adje, misye pran menm, misye pa konn menm. Yo te m t ap rache tout figi. Cheri, nou chita nou san bon swen konsa bèw mache twòp. Non, bon m di w, ou konnen kareman m rive lòt bò a la, m rive misye ap fè diskisyon avè m, o wi, nan antèman papa m, se li ki te depanse tout kòb, ki te fè tout bagay, ki reklame tè a kòmsi pi pran e pou li sèl li. Kisa cheri? Oh, e pa de zen ki pa t gen lòt bò a la non. Misye rale koulin sou mwen wi. M p ap ba w manti e pa t mesye yo ki te vin separe m t ap fann tèt li ak pèl la wi. Cheri. Wi se frè m ou ye, si m vin kote w m pale avè w pou m di w men kisa k pase, si papa nou manman nou mouri kite yon tè pou n separe l ou pa ka di m konsa ou te depanse nan lanmò papa m se ou ki te depanse tout kòb. Sa vle di menm moun asiste nou nan bagay sa, de frè ap batay pou tèt tè. Bon, eben, e pa premye fwa sa fèt non. Si tè a e pou nou de a li ye, yo ban m pa m wi. Menm si sa pa fèt pou la premyè fwa, men se pa ou menm pou nan sa pou sa soti, cheri. Eben, ban m di w, dezòmè, m pa ka kite l pou li. Nan sitiyasyon n ap viv la, kounye a chak ponpye ap vin mande n kòb kay, talè konsa w tande kay gentan moute, n ap peye 16 mil dola pou de ti chanm kay, tout tan pou nou ret nan menm bagay sa, pandansetan n gon tè la k pa fè anyen. Cheri pou di si m ale kot bòfrè m li pap tande m. Ou pa bay desann figi w devan. Mwen menm se frè l ye, ti frè l mal kote, se konsa l, bon mwen menm m pa gen pwoblèm. M gen pou m pase kot gran tonton m pou nou chita, pou n planifye sa. Si yo pa ta fè m jwenn moso pa m nan, mwen menm avèk misye de zòm pèdi. Oubyen nou de frè pèdi, e konsa l ye. Se swa miche ban m tè a oubyen l mouri oubyen m mouri. M fini. Kisa cheri? Non, se serye wi. Ou fin diskite de tè wi frè m. Ou fin diskite n ap pran. Cheri, tande, tande sa m ap di w la. Se pou nou de. Vendik tè se pi gwo vendik li ye be. Oh cheri, cheri, m konnen sa. Yo toujou di vendik tè se gwo vendik. Men se nou de frè a. E pou nou de a l ye wi. Kite l prive. Kite l pran tè a, pa l nan tè a non. Ou renmen mizè, si w di m kite l pran, ou renmen mizè. Enben, si yo touye w, m p ap pèd ou. Si fò la touye w, l rale kou li, sèt fwa si, ou pa konn kisa k ap rive l. Antouka, n ap fin chita. M pral kote gran tonton, m pral kot ton Dò pou nou planifye sa. Ou tande? M pral kote l. Paske mwen menm m p ap rete nan sitiyasyon sa. Ou wè sa m di w la? Desann tansyon w cheri. M ap rete la menm. Pa kapab ankò. Oh, chalè sa depase chalè. Pou de bann rad yo met. Oh, mesye, pou de bann rad yo met sou mwen fè chalè sa konsa. Chalè sa depase chalè. Ki moun ki la? Nou menm wi, Tonton. Antre non. Wi, dakò. Sa vle di w konn fòk nou rantre. Mesye? Rantre non, mesye. Ok, kontinye konsa. Oh, bonjou tonton, kòman w ye? Kòman nou ye? Ou mèt rete anba, m ap resevwa w. Chalè a twò wo. Anba e menm rad m vle retire sou. Sa genyen? Kòman nou ye? Kote nou pase la wi tonton? Kote nou vin la wi? Ki moun nou ye? Oh, mwen menm wi Liben wi. Ah! Liben, antre fwa m te wè 3 tras nan tèt an, fò di e ou. Kounye a misye update, misye update. Non, m retire yo. Pwoblèm. Misye update. Wi, tonton, sa w konn ki pase tonton? Tonton ou la ou pa di anyen, èske ou pa konn bèk sa? Kisa genyen? Bon, tonton, P Diddy avèk Bato k nan kont. Kounya P Diddy mande Bato mwatye antèman mwen bagay te kite pou yo a. Bato di swa defann paske li te depanse nan lanmò manman y a papa y. Li pa bay P Diddy yan nan tè a. Enben P Diddy pran bouwèt ey, li pran pikwa y tchake, pran mwatye nan tè ey met sou lòt tè moun. Bato kwaze ansanm avè y. E pa de batay non. Bagay sa deklare gè. Sa pa batay. Bagay sa deklare gè anba. Koulin rale. Gè. Si pa gen piblik tèt t ap koupe. Se nou menm ki prezan ki separe batay la. Pou ti konsòl la k ap donnen ki fè n ap pale konsa. Non, e pa konsòl la, e sa n ap ba w la, e bon koze n ap pale w. Bon, nan bon ti mamit n ap di bagay sa. Piblik asiste nou menm nou te nan separe. Bon, si nou pa met gason sou nou menm tèt nou te ka koupe. Ou di P Diddy avèk Bato k ap batay. Koulin rale manchèt lòbèy. Pandan gwo antèt yo pa ka antann yo, e di mas la, P Diddy avèk Bato, yo pa ka met tèt yo ansanm. Nèg sa yo pa tande moun menm, menm bòs Bato. Ki dwa yo? Mwen menm antanke grandon, se nan menm tout tè sa yo pase. Nèg sa yo timoun yo ye, ti krat krat yo te ye. E si ta gon pataj, se kote m pou yo ta vini, epi pou m di ok, men sa pou yo fè, men sa pou yo fè. Men se pa eskandal pou yo al fè nan lari a. Tout sa nou di P Diddy pa fè, bòs Bato pa pran koulè. P Diddy ankò, sa k pase? Enben, m pa konn sa k pase. Ou bay sa mwen la fè lave mesye atè. Bon, w ap chaye tè, si w ap pran tè nan bouwèt, enben sou tè moun yo. Ou bon bèy, ou wè li fè la. Omwen, misye te ka avanse lame a e mete l. Men fò l pale avèk mèt a vre. Pwoblèm pi rèd. Tout kote gen mèt. Bon, P Diddy ale nèt. Bon, nou pa rete non. Kòm se ou ki te pi gran nan zòn nan, kòm yon gran wè nou te vin kote w, nou vin di w sa, fè twa mete yon fren nan bagay sa. Dakò. Enben nou pa rete, nou prale. M di nou mèsi anpil. Pandan nou prale, pase kot bato a, di pou l vin kote m deswitman. Pa gen pwoblèm, n ap pase kot bòs bato a. Kounye a, avan bagay la jeneralize, di misye parèt sou mwen tou deswit. Enben, n ap tou pase kote la kounye a. Kounye a, di misye parèt kote m. Men mwen, Kondò, Konsèl yo kòmanse ap bon la. Wi, lòt semèn nan pral gen bon ti ji kole. Sèlman lèt n ap bezwen. Timoun yo ap peze yi tout tounen. Bèf yo pa gen lèt? Bèf yo. Monchè, bèf yo. E ti bèf yo pa vle kite bèf yo. Yo tete twòp. N ale. Enben ok. Pa gen pwoblèm. Oh. Mesye, nèg sa yo pa ka antann yo, de frè, yo pa ka met tèt yo ansanm, pou tè, pou yo pa ka met tèt yo ansanm, fò y ap fè eskandal nan lari a, pou sosyete a ap asiste yo, ap tire manchèt. Monchè, bagay sa, avan l dejenere konsa, fò m ta wè P Diddy avèk Bato pou m rezoud sa. Se vin gate fanmi m lan. M pran tè chaye nan bourèt. M poko janm wè bagay sa nan istwa non. Ton vèt. Yeah, e kot ton Do a m prale la pou ton Do ka jere sa paske fòk gon planifikasyon. Mwen gen lanmò ladan.